Li renmen jan l avèk ti zanmi l yo. L ap bay ti blag wi. Mwen chita mwen. Sorry, m wè w tris maten an. M ap panse. Di manman m a kisa w ap panse. Bagay sa vrèman lou manmi. M ap poze yon ti kesyon manmi. Depi m piti m nan kay la ansanm avè w manmi, m ap viv. M pa janm wè yon moun anndan kay la manmi. M pa janm wè papa m manmi. Tout ti zanmi m yo, tout nèt gen papa. Y ap mache avè papi yo, pati. Sèl mwen menm nan katye a manmi. M vrèman santi m imilye manmi. M ta renmen konnen kote papi m, paske depi m piti m la, m pa janm wè yon moun ki reprezante kòm papa m. M ta renmen konnen manmi. Pitit mwen, ou ta renmen konn istwa papa w? Wi manmi. Istwa papa w long anpil wi. Vrèman vre, papa w se yon bo gason ki te renmen travay, ki te konn fè anpil bagay pou moun. Se yon jou l leve, l al lavil, l al vann, te gen tire, epi pa retounen, yo tire. E l te kite m ti ansent. Lè m fin fò, m oblije ap vann kò m pou m te ka mete w lekòl, pou w te ka fini klas ou. M ap priye Bondye pou w ka fini lekòl ou, depi demen pou w ka ede m. Wi ok manmi, pa gen pwoblèm, m ap priye. Priye pou mwen, m ap priye pou manmi. Pou la pou nan lavi pou m tèmine epi tou m ka travay manmi. Pou m te ka ede w. Sèl mwen, sèl mwen menm ou gen, ou pa gen de, ou pa gen twa manmi. N ap pase mizè nou ansanm. Ebyen manmi m ap vini wi. Kote w ye la pitit mwen? Pa depan bay manmi. Piga w rete non. Non manmi m p ap rete non. Ebyen dakò. Ok manmi m ap vini. Respè. Se kiyès? Ou konnen. Mwen menm m konnen depi yon jou m pa wè w. Antre non. Kounye a m di te m fon pase wè w, m wè kijan w ye, epi nou konnen depi m pa rankontre m pa santi m viv. Mwen la m pa wè w. Sa fè m wè w nan telefòn ou pa pran apèl la. Non, ou konnen lè m nan travay bagay sa yo. Kounye a jodi a m twouve yon ti chans. Kounye a m di kite m pase wè kijan w ye epi ou konnen kijan bagay yo ye mwen si m pa ta jwenn yon ti kal manje pou manje santi m sa satisfè m al lakay mwen. Bon, w konnen m gon pitit san papa nan men m, se kò m m ap oblije vann pou m met pitit mwen lekòl. Men non, m deja konnen bagay yo, deja konnen depi m pase se sou sa m vini. Ya nou pa gen pwoblèm. Nou pa gen pwoblèm non, la e nan chanm nan. Lavi m se tankou yon liv. Tout bèl paj yo deja dechire. Se kiyès? Mwen menm. Antre non moun nan. Bandi legal la. Ki bandi? E ou la. Mwen la. Kòman w ye manmi? Mwen la cheri. Anfòm? Wi. E anba w menm? Mwen la w konnen. Ou gen pa fè bagay sa yo ankò m pa antre menm non. Ou konnen m gon pitit san papa nan men m pou mete lekòl mwen m pa ka pa fè sa. Depi avan m gon bagay nan m di pa bon non yo ka konn. Ale non. Ale non. Ale ale. Ay manje nou. Sa kap pase m konsa menm? M pa wè pyès kliyan menm, youn pa pase wè m jodi a. E afè m pa bon, m pa gen anyen m ba pitit mwen nan, pitit san papa, m pa gen anyen m bay. Se kiyès? An, antre non komè. Bon komè. Kòman w ye m pa wè w menm? Sa w fè m pa wè w menm non. Mwen la pitit. Kòman aktivite yo komè? Ou konnen. Kòman banm zen nan, kòman bay yo ye? Ah, m la konnen. Sa w fè menm? Sa w vann menm? Ah, m oblije ap vann devan m, mon sèl timoun. Pa bay moun. Non, pa fè sa pito komè, w pa t kab devann tou pito. Non, menm dlo pa vann nan lari a komè. Se sa Bondye ban m nan, sa vle m defann. Bay yo di nan komè, bay yo di. Wi, bay yo di bon anpil. E kote Denise komè? M pa wè l non, m te la, m pa gen bay mafi an depi yo sòti. Ou pa t ka rele m nan telefòn? M pa gen telefòn. M ap degaje m la mwen menm la. M gon ti bagay m ap distrè m la mwen si m pa ti moun nan mache. Mwen pa gen anyen m fè ki bon pou mwen menm, tout sa m fè pa bon pou mwen, sa. Jan m ap soufri. m santi m prèt pou m mouri. Vi m tankou on dezè. M konnen maryaj la wi. Se kiyès? Se mwen menm. Kiyès? Monel. Ah, antre non. Kòman la menm? La. Sa vin fè la jodi a? Ah, ou konnen. M te vin chache w, ou konnen jodi a, m vin chache w anyen, m swaf. Non, jodi a m pap ka fè sa. M fatige. Poukisa w ap di bagay konsa? Non, m pap kapab. Ou byen konnen ke chak fwa m toujou vini, espesyalman kòb mwen nan men w, ou fè m bagay konsa. Non, m pap kapab jodi a. Shit, man. M pap kapab. Damn, man. M fatige. M pap kapab. Non, m pap kapab. Non, m di m pa prale. M pa renmen sa mache. Non. Lavi m se tankou yon liv. Tout bèl paj yo deja dechire. Lavi m se tankou yon nwit ke zetwal pa klere. Mwen. Jodi a se fèt manman m, papa sèl li m gen, m pa gen 2, m pa gen 3. Manmi! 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 Oh. Manman! Manmi! Manman! Oh, sa manman m genyen? Manman! Manmi! Manman! Manman! Oh, Bondye, manmi! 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 Pale avè m non, manmi! Manmi! Ah! Ah! Manman! Pale kite manman! Ale manmi! Ay manmi! Manmi! Sèl ou m genyen manmi! Sèl ou m genyen! M pa gen 2, m pa gen 3! Manmi! Pa gen papa! Manmi! Manmi! Bon jodi fèt manman manmi! Gad sa w fè m! Manmi! Manmi pale avè m non manmi cheri pale avè m non depi m piti sèl ou m konnen m pa konn ni 2 ni 3 manmi manmi kisa m pral fè manmi kisa m pral fè si nan mache yo pa ka pran timoun ankò manmi si sou plas yo pa ka pran timoun nan Kisa m pral fè manmi pale avèk pitit ou non manmi sèl ou m genyen manmi oh manman map mouri manmi ah.